marye avèk yon fanm, responsabilite fanm nan pa sou kont Bondye. Sou kont gason an. Nou tande mesye? M vle tout gason ap tande sa. Lè w marye avèk yon fanm, manje fi a, bwè li, bwòdè li, rad li, soulye l, souvètman li. E pa nan Bondye pou l al dèyè l. Se dimanch sou do mari a li ye. Sou do mari a li ye. Pou panse kòman w ap ba l soulye, konbyen pè soulye l bezwen, konbyen pè sandal, konbyen soutyen, konbyen wòb. E pou l manje nan yon restoran, e pa Bondye k ap desann mennen l nan restoran, se ou pou mennen l nan restoran sa. Sa vle di ke se responsabilite pa w. Amèn legliz la pou mete yon bèl yon mont nan bra l. Egal a tout gason k pa vle travay k ap fè visye, k ap gade sou bagay madanm ou se yon visye, ou pa gason serye, ou pa dign dèt pou gen fanm, ou pa ka gen fanm. Ou pa maryab, malenbwa, gwo po, gwo soulye, visye. Legliz Bondye a, ke Bondye beni w. Legliz Bondye a, ke Bondye beni w. Fi a la pou l pran swen kay la, pou l pwòpte kò l, konprann, pou l fè l bèl, pou l fè l santi bon, pou l fè aktivite ki relativ a fwaye a. Lè w ap vini pou jwenn chanm nan pwòp, pou jwenn kay la pwòp, pou jwenn li santi bon, pou jwenn li netwaye. Amèn legliz Bondye a. De manyè ke lè w wè l la, pou w santi w bezwen fè aktivite. Amèn legliz Bondye a. Amèn. Men w parèt se travay fi a. Sa pou l pran swen l. Konprann? Pou l pran swen tèt li, etsetera. Epi jesyon pou l fè l ansanm avè w. Amèn legliz la. Men w pa gen dwa pou gen gason menm ki tèlman medyòk, tèlman manyak, ki tèlman pa gason, k ap voye fi al travay, k ap di fi a, èske pa gen lòt gason deyò a? Sa se yon malpwòp, gason malpwòp, gason visye, gason koken, gason souf kout. Se pou gason an degaje w ap redi venn ou. Men si l posib pou madanm nan chita nan kay ap fè bwòdè, ap pran swen timoun, okipe timoun, etsetera epi lè w vini pou l resevwa w. Ou pa wè nan madanm pati, mari pati, ou pa wè timoun yo delenkan, ou pa wè timoun yo livre a yo menm. Cela veut dire que timoun yo pa jwenn afeksyon paran, tout paran sòti. Mari a menm, li chita ap di madanm nan, ou menm ou pap fè anyen ditou, fè pitit. E pou kont li t fè pitit la? Bann koken. Bann pa klè. Pandan moun nan ap joure fanm nan, w ap fè pitit w ap fè tandike si yo pa t ba ou, ou t ap nève, ou t ap eksite, ou t ap met men nan kou. Mesye isi a pa gen sa non. Cela veut dire que Ou wè Bondye, e sa fè nou wè ke lè Letènèl pale, li di, Je suis le Dieu des orphelins. Li di, Je suis le Dieu des veuves. Li pa janm di, Je suis le Dieu des femmes mariées. Poutèt kisa? Fanm marye a gen mari. Ou la sè Miklèn? Ou tande, fanm marye a gen mari ki ou panse avè l. M konn ap fè ti blag ak madanm mwen, lè l ap di m tèl tèl bagay, m ap fè ti blag mwen, ba epi li pran sa wi, li di, kiyès ki moun di sa? Se pa ou? Se djòb ou, e responsablite w wi. M di wi, m di wi cheri, ou pa bezwen pale ankò. Li mete pou mwen. Ta mon mesye. Klase ba yo. Lè w ap pran swen madanm nan, e pa favè w ap fè l non. E misyon w ap akonpli, e devwa w ap fè. Amèn wi legliz la. Ou te mèt achte yon machin 100 000 dola ba li, 200 000 dola ba li. Devwa w ap fè. E nòmal, w ap vin nou ake, m te pran w, fanmi w pòv, sesi sela. Kiyès ki te gen kòb la? Pou nan levanjil sa a, Jezi pran nou tout pòv wi. Lè m di w pòv la, povrete espirityèl wi. Pou n ap joure moun pòv. Ou wè responsablite a?